Men jan w te vle m nan wi. San kilòt. Let's go, mwen. Guys, 300 tapotaj, fè kounya. Kote vire mwen. 300 tapotaj. Kounya guys. Rapid. Thank you. Yon ti tapi on bò dèyè mwen kòmsi se jan m te kite l la. Li sonnen kòmsi mal. Li sonnen l ankò. Yeah. Oh, fon ti desann li pi ba. Fon ti desann li pi ba. Konsa? Non, desann kòmsi. Ah, ato du jour. Jan blan mande l la. Oh! Guys, m pa konn si tout moun menm jan ansanm avè m. M se vrèman yon fan kilòt. Ti bagay sexy, ti bagay kòmsi a sans. Mwen ti tèt la sèlman, ti les, ti kòmsi ti flan. Guys, m pa renmen bèl bagay kòmsi bagay top bagay nan. Ti kilòt trè sexy guys. M pa tande, m pa tande. Oh, June. June. Poukwa pa, si sa enteresan. Mwen menm pa twouve anyen ki enteresan nan La Fameuse. De tout fason, si La Fameuse te pi sexy, m te gen dwa chwazi l. Se pa ou k t ap chwazi l. Pou l fè w dous. Paske mwen m pa yon moun ki twò renmen karese, pou l te ka karese w pou mwen. Se pa mwen, se pa ou k t ap chwazi l, se mwen k t ap chwazi l. Non, m t ap vle l tou paske li t ap vrèman yon ti jan travay pou mwen. Fò m te wè de kisa l kapab. Angie. An? Men, m panse ke m dakò sou chwa m fè an. Sitou lè ti cheve w gaye konsa. Babe. Wè si w te kite ti sou li, sa ta fè m santi lè w swe yo. Thank you, Melanda. M p ap fè sa. Non, m konn fè chwa. Si se sa mwen a la, m fè yon bon chwa. Men aprè lòt bagay yo, m pa vote. Men la, m fè yon bon chwa. Ki lòt bagay? De kisa w vle pale? Mwen kòmsi si, m pa di anyen non. M fè yon bon chwa. De tout bagay nèt. De tout bagay nèt. Kòrèk. M renmen chwa m fè an. Ou sûr? Mèsi. Men poukisa w ap fè plede fè repetisyon, w ap pale avèk tout emosyon sa? Si w fyè de chwa w fè a vrèman? Ya m te toujou fyè de li. M santi w ap pale ak emosyon. Non. Ban m makiye pou ou. Ou oblije makiye? M bon jan ye a. M pa pi bèl pou ou. Ou oblije pi bèl. Bouch mwen twò laj m ap fèmen l pou ou. Chwa sa bon, gen anpil moun k ap di, w ap fè m sonje ex mwen. Fameuse ta jwenn lòt nèg, sa m fè pou li al jwenn lòt nèg? Bagay sa pa vrèman konsène nou, laisse les morts ensevelir les morts. Nou pase chapit sa deja. Fameuse al jwenn lòt nèg. Li te dwe ale deja. Nou va regrèt li. Sa pa gade nou tou. Bay pou sa y ap ban nou nouvèl sa. Babe. Papi. Talè tèt mwen t ap fè mal, m t ap pran jan bagay. Sa w genyen pou sa tèt w ap fè w mal? Kwè m te just fè yon panche, ou pa vle sa? Ou pa vle sa, m te just fè yon ti panche. Sa k fè tèt w ap fè w mal la, pou m kapab m wè si m te ka rezoud sa? Bonsoir. Bonsoir, Lily. Bonsoir. M anfòm wi. Nice. Sa k gen la? M pa konprann. Mwen menm. Sa k gen la? Pa gen anyen non, m te just anvi salye w. Ah ok. Bye. Quoi bébé? M fè quelque chose? Pa vi. La fameuse. June? M ap pale ak Diasha wi, e li t ap enpòtan pou tande paske li toujou bèl lè m ap pale avèk Diasha pou kou. Malerezman m pa anvi tande paske. Men matlòt ou, cheri men matlòt ou, bouzen pral pran bwa. Humm. Quel manque de classe hein. Mal ok. Ou manke klas. Ay kokot. Ou te bwè talè a? An? Ou te bwè? Poukisa? Mwen depi wè la fameuse aktive sak pase? Ou se nan det la? Plis wap raple m yon move enpas nan lavi m. Ou two frekan paske lè w bat kò konsa pou sa e dèyè kamera ou toujou frekan konsa. Se sak fè wap mache mennen fanm bat mwen? M pap mache mennen fanm bat ou non. Yo, fò poze men. Ou wè depi lè fameuse fin manyen manman w kòmsi ou gon jan plis klas ou plis kòmsi suave. Menm si w toujou frekan a bouch ou. Yo di remet June mayo l. Ou pa mayo June li ye. Pa fè zen. M pap fè zen. But nèg mwen avè m. Ale gade figi mwen ma nèg mwen nan ekran. Talè banm met limyè m nan wouj talè. M genlè pral chanje mayo a se mayo sa ka mete m nan zen. Ou wè sa tou? M santi l ka mete m nan zen talè. Guys, M pral mete yon bagay. 350 tapotaj. Kounya please. M pral met yon bagay anba l. Tout moun ansanm. 3000 moun. 350 tapotaj. Ann ale tout moun ansanm. Ok? Nou pral kontinye plis entans, ok? Ann tout bagay. Entans. Yeah. Jan w renmen l la. Entans. A tout du jour. Vrèman. Yeah. Ban m chanje limyè. Men ti wòb, m plis renmen lè w nan ti wòb, kòmsi yo. Ou plis renmen wòb? Yeah man. Wòb la se tout ce qu'il faut man. E si mwen. Kòmsi nan ti jup sou kote a epi pandan kòmsi w kouche a bò kote m nan epi m chòk ou. Ok, m al dan yon ti jup. Mete jup retire pantalon. Yeah, m pa renmen fanm ki met pantalon menm. Kòmsi yo. Ou gen tandans kòmsi yon gason. M tou sou chòk menm. Ay la fameuse renmen mete. Hein? Ou gen tandans kòmsi son gason lè w wè fanm nan mete wòb e pantalon. M pa bliye bay la fameuse sa w tounen ladann ankò. Ok sorry daddy m Oh stop li. Pa renmen gade Ah. La fameuse, la fameuse, la fameuse, la fameuse. Ou pa ou pa ou pa de moun sa yo sanble lòt bò a. Kite yo men. Ann viv lavi nou men. Ok baby, banm met ti tèt jup pou. Guys, tap, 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 tap. 3 se tapotaj, please. Tout moun ansanm. Really? Just sa pa jwe konsa, guys. Banm met mayo sa, paske m pa vle mayo sa mete m nan zen. Paske lè m wè ti nèg sa, m pa gen zo. Talè avwe. Pa bliye labouyi nan kesyon yo. Paske se aksan verite k ap di. Ok, ban m di w bagay. Just yon bagay k ap fè kè m kontan. Bay mwen di bagay k ap fè kè m kontan. Epi k t ap poze w kesyon. Wi, mesye June? Hold on, just consider. Excuse me, Vlad. No, listen, just consider m. No, hold on, hold on. Tande m avan. Just, w ap pale, n ap pale. W ap just consider. Nou gen de moun ki, non, gen de moun ki vini sou ekran, fòk nou pale ansanm avèk. Ou ka just konsidere kòm spektatris. Tout sa ladann tou. espektatè, espektatris. Non. Qu'est-ce que ça veut dire, no? M pa vle sa. Qu'est-ce que ça veut dire, pourquoi? Talè Diasha, m ap pale a la fameuse. Fò ti tann mwen. Wi, John. Aksyon verite. Aksyon verite. Verite. Di m yon bagay ke ou te toujou anvi di m, ke m pa ko jwenn chans pou di m. M renmen w anpil. Mwen menm tou cheri. Aksyon verite. Verite. Mwen a Vlad. A kiyès ou prale aswè? Attends. Kòman? A kiyès ou prale aswè a? Avan? Vin jwenn mwen. Ok. Vlad, eskize m Vlad. M anvi pale avèk John. M ap tounen pale avè w ankò. Pa konekte avè l non. M konprann aksyon an. Pa konekte avè l non. Kite l pou kò l. Li pa ka ret pou kò l. E mwen ki al dèyè l. Kòman m kite l pou kò l la? Kòman al dèyè l di m kite l pou kò l? Lè w la sèlman avè m, m pa fin alèz nèt non. Depi l pa la. Dayè pitit mwen li pote, fòk mwen pwoteje l. L ap pote? Fòk mwen pwoteje nou. Ou di l ap pote pitit ou? Eh wi. Mwen k mal tande oubyen la femme est enceinte? L ap pote yon ti chen. L ap pote kisa? L ap pote kèk bout pikapo yo. Cheri. Oh oh. M pa tande. M pa tande w byen non bebe. Manman pitit mwen. Papa Oh manman pitit. Woy. M p ap fè manman pitit okenn gason jan m ye la. M pa ka manman pitit okenn gason. Vrèman, la fameuse sanble yon manman pitit vre. Èske se pa Espès de manman pitit. Talè an ki fè Zacha gentan chanje nenpòt 3 rad la? Li te santi l pa t bèl? Li santi l menase. Zacha, wè nivo w ka domine Zacha kòmsi toujou ap pran pòz ou fèb la. Wè nivo w ka domine l? Hein? Wi. Non, ou vle di sa w vle di an menm. Men poukisa ou konnen m vle di sa m vle di an epi tou yèswa, avan yèswa w fè m sa. M pa fè w sa volontèman. Se pa voulu. Men onètman se kanmenm, m ap bezwen fè chwa. E se li l te ye. Avan yè. E se li jodi a. E se li l ap ye demen. Dezole. Ok, si se li l ap ye demen, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. E m swete ke se li l ap ye demen, se li l ap ye apre demen, se li menm. Ok, it's ok. Èske w pa m aksepte avèk sa? Èske m goumen ansanm avè w paske ou chwazi Jasha? Non, m pa fè sa. Men omwen, ban m chans pou m viv byen. Ok? Kite m anpè. Thank you, ale. Silvouplè. Kite m ale. Ou p ap ka ale. Ok? Ou p ap ka ale. M ap prale. M prale. Nou bezwen moun pou jwe, nou bezwen koupe pou n jwenn relasyon. Premyè fwa ke mwen di sa, ou te mèt mete linèt, ou te mèt mete glòs, ou te mèt fè tout sa w gen, ou pa ka bèl pitit paske w lèd de nati. Wi. Sa la fameuse ou konnen manti w ap bay. Jwèt la pa rive jiske la pou w ap bay gwosè manti sa la fameuse. Machin ka kraze w si w bay gwosè manti sa. Diasha lèd de nati non. Non, di, non. Ou konnen w lèd de nati, fòk ou konn sa. La fameuse dan lòt pawòl. Yeah. Just dan lòt pawòl. Menm si ke ou renmen Jasha, n'est-ce pas vrai? Ou fè chwa de Jasha, kite m pou m fè chwa vi pa m. Non, mwen tou. Mwen fè chwa de Jasha. That's it. Mwen tou. Ebyen, ou fè chwa de Jasha. Hein? Ok, sa vle di paske ou renmen m nan, m oblije rete nan altèkasyon avèk Jasha pou ou. Ou pa oblije rete nan altèkasyon avèk Jasha, lè Jasha ap pale, w ap just silans. Désolé. M ap just silans, ebyen malerezman kounye a m pa anvi sa ankò paske m plen moun ki bezwen m. M plen moun ki anvi ban m valè. M plen moun ki bezwen m pou yo fè m santi m fanm. Why m ap kanpe devan w, m ap kite w derespekte m pou yon Jasha? Ou panse ke li vo lapèn? Banm gade mwen. M pa vle derespekte pou Jasha. Wi. Li vo lapèn derespekte. Kisa? M pa vle derespekte w pou Jasha, men li vo lapèn pou respekte l. Paske aprè tou li se madanm John. Li se madanm June, ebyen ok, désormais que la fameuse pa madan June ankò, e la fameuse à la recherche de yon nèg ki pou fè l santi ke li byen. E pou enfòmasyon, la fameuse p ap rete viv jan w mande l la avèk souvni w. Désormais la fameuse pa renmen w ankò June, e m pa bezwen w ankò, e m p ap janm renmen w ankò. Ou pa di sa lè Jasha pat la. Ok. Se kounye a w ap vin di sa. Mwen pa renmen w ankò June, m pa renmen w ankò e m pap bezwen w ankò. Wè nan nivo ke, wè nan nivo ke nou bagay. Men nèg li vin dèyè. Mwen pa renmen w, m pa renmen w, m pap renmen w ankò. Rete avèk Jasha e m panse ke m ap jwenn yon moun k ap fè m santi m byen, k ap fè m santi m fanm. E m panse ke li vo lapèn pou kite m byen, pou kite m viv byen. Lè sa m di w non, afè w ap mande m pou m viv avèk souvni ke w renmen nou tou lè de an, ke ou fè chwa de Jasha pou madanm ou an, m vrèman dezole pou sa paske m p ap ka asepte jan de bagay sa yo. Ok? Ou renmen Jasha, rete avèk Jasha. Ban m lè pou m viv avèk yon nèg ki renmen m. Ba bye. Ok. Vlad ou ka vin jwenn mwen silvouplè? Pa kwè l ap posib ankò non. Ok. Si li pa posib, dakò. Bonne vie à deux. Merci Vlad. Thank you bro. Babe. Ou m pa ka fè chwa de fanm sa a, men gade m ye, m pa menm okipe la fameuse menm. Fon ti bak, fon ti bak, fon ti defile vin jwenn mwen. Pou mwen kòmsi w ap mache. Fon ti mizik pou m defile pou ou a daddy. Wap fè yo wont. Pase nenpòt mizik kòmsi nenpòt mizik ou vle la, met met banm plezi. M pa nan salon an, e nan chanm nan m ye. Poutèt ou m pral met yon televizyon nan chanm nan. Paske dèfwa e nan chanm nan m anvi pran ti imajin babe, you and me. Banm start kòmantè sa. Yeah. Cameroun gr. Nyan. Nyan, nyan. E voye ou ta manje. M ta manje w. M ta manje w. Guys, tap the screen, 350 tapotaj kounya. M ta manje w, babe. Silvouplè, di lòt live yo fon kanpe. Mèt TikTok yo konekte. TikTok la gen mèt. Poko pale fò, poko pale fò, poko pale fò. TikTok la gen mèt. Poko pale fò. Ou te renmen m, babe? Ou te renmen spektak m sot ba ou? Ah, oh yeah. Imajine ou. Imajine ou. Imajine ou. Ou imajine ou.